Sonje objektif rezidans lan se ou mande pou w viv isit. Lefèt ke si w pase plis tan w deyò ke isit, yo di w pa bezwen rezidans lan, ou pa yon rezidan ankò. La, legalman, ou pa sipoze fè plis ke 180 jou deyò nan peyi a. Ou fè 180 jou deyò, imigrasyon kòmanse kesyone rezidans ou. Ou fè 1 an deyò, ou sanse prèske abandone estati w la. 2 zan deyò, ou pa gen rezidans ankò. Ou, lè w ap rantre, yo ka ba w yon pèmi, tankou se yon sòt de, se kòmsi yon moun ki rantre a viza. Paske ou jis abandone rezidans ou an. Li trè enpòtan pou moun pa fè plis ke 6 mwa deyò, paske si w fè plis ke 180 jou deyò, ou menm ou gen prezonpsyon ke ou menm ou deklare, ou pral wè imigrasyon pral poze w kesyon, ki kote w ap viv, pou yo. Hey, perfect! Bonjou, bonswa pou nou tout, depandaman de ki kote ke w ap swiv emisyon sa. Byenvini nan lòt edisyon espesyal de Talk with James Pierre, chita pale avèk James Pierre an kreyòl. Jodi sa, emisyon sa ap fèt an kreyòl. Kòm nou toujou konnen, se toujou yon plezi pou nou gen avèk nou Mèt Ronald Surin ki soti nan kabinè avoka Mèt Ronald avèk Mèt Vladimir Champagne ki toujou chita pale avèk nou pou ban nou bon jan enfòmasyon. Kòm ou toujou konnen l tou, emisyon sa a li live sou Facebook, nou live tou nan televizyon an. Donk, pa bliye pou poze kesyon w, nou live pou n kapab pran kesyon pa w, kesyon ke w genyen pou poze pou nou. Mèt Ronald Surin, mèsi anpil lefètke w avèk nou jodi a. James, mèsi ankò pou yon lòt envitasyon nan pou n patisipe nan fowòm sa a sou kesyon legal, sitou imigrasyon. Se toujou yon plezi pou nou an konpayi w. Anpil bagay ke nou gen pou n pale jodi a. Anpil, anpil, anpil bagay ki konsène kominote a, e ke moun nan ap viv an Florid, ke l ap viv nan lòt eta yo tou. Nou wè anpil chanjman k ap fèt nan zafè imigrasyon. Sa k ap pase konsa? Bon, gouvènman an detèmine pou l rechanje figi imigrasyon, sitou yon seri de tip de moun e de yon seri de peyi. Moun sa yo, yo plis vle dekouraje yo pou yo mete plis anfaz sou tech, sa vle di moun ki gen anpil edikasyon sou afè teknoloji e syans konsa, pou yo dekouraje imigrasyon, sitou baze sou fanmi, pou moun pa rantre lòt fanmi, sa prezidan rele chain migration nan, pou sanse chanje eskanp figi peyi sa sou zafè imigrasyon. An nou pale dabò de, m pa konn si se yon gè ki deklare kounye a nan imigrasyon avèk eta New York, e ou wè nouvèl la, menm jan e mwen menm avèk ou ke nou wè l, kounye a yo entèdi a tout sitwayen ki ap viv nan New York pou yo kapab fè TSA pre-checkout avan menm ke yo vwayaje. Pale nou de enpak ke sa kapab genyen sou sitwayen sa yo, yo menm ki deside vwayaje al nan lòt eta. Bon, yeah, gouvènman gen anpil batay li fè sitou avèk Kalifòni e New York ki sipè enpoze yo nan dwa yo genyen kòm yon eta pou yo pase yon seri de lwa ke gouvènman federal la pa an akò avè l. An palan de sitiyasyon an patikilye w ap pale a, nou sonje dènyè fwa nou te pale ke moun New York, menm si ou pa gen papye legal, depi ou ka vini w a idantite, yon idantifikasyon, tankou yon paspò oubyen kèlkonk, ou kapab kalifye pou gen lisans. Men sepandan, gouvènman federal la gon pwogram l ap fè, yon lisans de sekirite, e ki konekte avèk imigrasyon pou yo verifye estati legal yon moun. So, apati de la, yo vle ke tout moun nan tout eta yo pou ta gen jan de lisans sa, epi plis pou yo menm pou yo ka verifye background immigration chak moun sa yo. Alòske New York refize kowopere pou l soumèt lis de non sa yo e nan sistèm pou detèmine si moun sa yo gen rapò avèk imigrasyon. E gouvènman, yon fòm de, jan w di la, retalyasyon pou l montre ke li pa dakò a sa New York fè a, li di moun ki gen idantifikasyon New York, moun ki te, yo menm yo p ap gen aksè pou yo pre-screening oubyen jan de pwogram sa yo mete yo, paske New York pa ka garanti yo ke moun ki gen pre-check-in sa yo se moun ki sekirize oubyen moun ki deja screen pou sekirite peyi a. So, se yon bagay k ap evolye, n ap wè, n ap gade kòman sa ap fèt, paske sa ap afekte anpil, anpil moun, sitou rezidan, moun ki gen lisans New York. Lè w ap pale de pre-screening, nou konnen ke li. n ap pale de yon ayewopò ki se ayewopò, plizyè ayewopò nan New York, ki toujou okipe. Li bon lè w fè pre-screening paske si w gen timoun avèk ou, ou bezwen ale pi vit, lè w bezwen vòl de koneksyon pou w soti nan yon lòt eta pou ale nan yon lòt eta byen rapid, si w gen ka emergency, ou gen granmoun avèk ou ki pa ka mache, donk dèfwa ou bezwen fè pre-screening nan konsa ke w pa bezwen fè anpil tan nan ayewopò. Oh, byen si, sitou moun pilot, hôtesse de l'air, moun sa yo gen sa paske li tèlman nesesè pou yo move byen rapid. E nan sans sa, gon liy espesyal pou moun konsa, ou pa bezwen pase nan tout liy ki mande tout check-up y ap fè yo. So, anpil moun sèvi a sa paske li trè enpòtan, se yon konvenyans li ye pou yo vwayaje libreman. Moun ki vwayaje souvan, yo toujou konsidere fè sa. Donk, sa vle di sa ap gen enpak non sèlman si w gen viza oubyen gen rezidans, men menm ou menm ki sitwayen ameriken tou. Lefèt ke w ap viv nan eta New York, desizyon sa li afekte w tou. Oh, se plis sitwayen New York, an palan de sitwayen ameriken. Se yo menm plis k ap afekte paske se yo menm ki vwayaje monte desann patou ayè de tanzantan, sitou nan vòl entènasyonal yo menm, sa se pi rèd. Waw, waw. Anpil, anpil desizyon. Vrèman, ou menm ki ap swiv emisyon sa, sa k fè nou toujou di w, toujou rete konekte, toujou pran enfòmasyon yo, paske de tanzawot nou wè kòman chanjman yo ap fèt nan dosye imigrasyon, nan dosye lwa Ozetazini. Si ou menm ou pa rete konekte, ou pa pran enfòmasyon yo, konsa w pa konnen. Lè w pa konnen, kisa k vin pase? Ou vin yon viktim de sistèm nan paske ou pa rete enfòme, ou pa rete konekte. Lòt bagay m panse ki enpòtan pa rapò a tout chanjman sa yo k ap fèt nan imigrasyon. Mwen menm m pran pèsonèlman m panse ke li enpòtan pou m di l, èske ou pa panse ke yon moun kounye a omwen w dwe genyen yon avoka oubyen gen yon sèvis legal ki disponib pou ou? Paske ou pa ka tann lè l twò ta rive epi yon lòt bagay rive. Gade plizyè lòt ka moun ki dèfwa bloke nan ayewopò, se lè moun nan fin nan cho, se lè sa li gen sèvis legal la. Bon, mwen m dakò avè w, n ap pwone sa pandan dè tan, men sepandan, anpil moun pa santi nesesite pou yo gen avoka jiskaske yo gen yon pwoblèm legal. So, moun pa renmen fè prevansyon, yo pito fè reyaksyon pa rapò a yon pwoblèm yo konfwonte. So, nan sans sa, li, sa w di a trè enpòtan pou moun ta toujou gen yon avoka nan pòch ou a nenpòt moman, nenpòt lè pwoblèm nan prezante, men sepandan, anpil moun sa pa priyorite yo pou le moman nan lavi yo, e yo prefere ret tann lè yo gen yon pwoblèm. E yo trete tèt yo konsa pou kesyon medikal, yo pa fè check-up, yo ret tann lè yo malad epi pou yo kouri nan emergency room. Bon, sa se yon faktè imen, gen moun se konsa yo viv, sa pa priyorite yo pou le moman. Wow. N ap raple w ke emisyon sa a li live nan televizyon epi nou live tou sou Facebook pou kapab poze kesyon paske nou panse ke li enpòtan ke ou menm ou genyen dè entèraksyon avèk avoka, ou gen dè entèraksyon avèk dè espesyalis ki konnen domèn nan, ki kapab di w kisa pou fè lè w nan moman pwoblèm. N ap pran kèk kesyon e rapidman genyen Robenson ki di si yon moun sitwayen epi li gen pitit li ki gen 12 an k ap viv Ayiti, èske li ka jis mete yon randevou anbasad pou li al ranpli papye pou li, menm si timoun nan fèt avan li te pran citizenship la? Non, si timoun nan te fèt avan li sitwayen ameriken, timoun nan pa dwe pase pa menm pwosedi legal pou l voye pran l, voye chèche l avèk rezidans, men sepandan, otomatikman timoun nan rantre, li vini, li vin sitwayen ameriken, li ka aplike pou paspò ameriken pou li e mande sètifika sitwayènte pou li. Pwosedi l ap pale a se lè ou menm timoun nan fèt apre ou sitwayen ameriken, ou kapab anrejistre l nan anbasad la pou yo ba l yon sètifika kòmsi yon ameriken ki fèt aletranje, paske timoun sa fèt tou ameriken, lefèt ke paran l, youn nan paran l yo se ameriken. Vwala, trè byen di. Ann pran, m wè gon vag de chanjman kounye a k ap fèt, ke imigrasyon deside tou kounye a si yon moun fè plis tan ke previ, si l gen rezidans, li fè plis tan ke previ deyò, yo kapab pran de sanksyon kont li. Si pa egzanp li fè fwod nan zafè enpo lokatif, sa yo rele tax la, li kapab genyen de konsekans sou li. Ou menm ki ekspè nan domèn nan, ban nou plis enfòmasyon sou sa. Sonje gon seri de pwovizyon ki nan lwa pandan dè tan e imigrasyon pa t konn anfòse yo e gouvènman ak administrasyon kounye a yo plis agresif sou tout pwen sa yo. Yo konsidere nenpòt tip de fwod, se pa fwod nan imigrasyon sèlman, fwod jodi a nan income tax, paske men fondamantal la. Eksperyans mwen fè, m pa ka bay 80 pousan, men 60 a 80 pousan, moun, sitou Ayisyen m konfwonte yo, yon koup marye, yo gen 2 timoun, yo chak ranpli avèk yon timoun tankou head of household. Sa vle di gen posiblite yo chak ka fè yon 5000 dola retou yo jwenn nan men IRS. Desideman, sa se yon fwod, lefètke ou marye, ou claim head of household, e ou jis sanse w ap vòlè gouvènman an. Paske si ou te married filing together oubyen separate, retou lajan w t ap jwenn nan men gouvènman t ap mwens. So, nan sans sa, moun yo maksimize retou y ap jwenn nan men gouvènman, men se sanse pou gouvènman se yon sòt de vòl paske ou misrepresented, ou pa di ke vrèman ou se yon moun marye jan lalwa mande pou ta deklare l la. Donk, prekosyon pa kapon, li bon ke moun yo konnen enfòmasyon sa yo avan menm ke yo antre tèt yo nan bagay ke yo pa konnen. Nan ka ou sa ta rive, yon moun pa konnen, petèt yon moun ki ranpli taks di l konsa, a non chè, fè sa, fè sa, li fè l. Kisa legalman ou kapab konseye moun sa pou l fè? Èske l bezwen yon avoka an ka ou l te fè fwod la pou l kapab di, a monchè se te yon erè ke m te fè, ekskize mwen de sa, m deside ranbouse, oubyen ki pwosesis ki genyen pou sa? Nòmalman, li p ap bezwen avoka si l pa rive nan kote gen chaj konplent legal yo fè kont li. Premye bagay li ka bezwen fè, bon, premye bagay li bezwen konnen, depi w siyen yon tax return, yon dokiman, ou responsab pou li. Piga w di se moun ki te fè w mete l, ki te fè w di, ki te mete pou ou, paske ou pa ka retire tèt ou de responsablite a. Dezyèmman, ou ka fè amandman, ou ka amande tax return nan pou l reflete sa l te ye a. Konsekans sa kapab genyen, ou ka bezwen retounen lajan bay gouvènman an si yo te gentan voye lajan ba ou baze sou tax return ou te prepare avan. Men, definitivman, depi w fin fè sa, ou konnen w klè, ou pwòp, ou pa gen pwoblèm. E jan de pwoblèm sa yo, se yon seri de pwoblèm k ale a lon tèm. M pa konnen poukisa yon moun pa vle bay tèt li lapè despri pou fè bagay yo dwat, san w konnen ou p ap bezwen fè fas a yon pwoblèm pli ta. Waw. Ann pran kèk lòt kesyon. E pa bliye ke nou live sou Facebook epi nou live nan televizyon an tou. Konsa ke nou ba w opòtinite ou menm pou kapab poze kesyon pa w e pou kapab pran sèvis tou si w enterese, si w bezwen sèvis tou a Mèt Vladimir Champagne ou dimwens Mèt Ronald Surin. Nimewo telefòn nan la, ou kapab rele se 954 463 07 09. Li anba ekran an pandan m ap pale avè w la. Wi, anba la menm li ye. Rele pou kapab, si w gen lòt kesyon, lòt bagay ke w pa ka pale pandan ke nou live la, ou pa ka pale pandan ke nou sou Facebook la, ou menm ou kapab pale l avèk yo, ou kapab di w kisa ke ou menm ou kapab fè. Kesyon genyen e Kaylee ki di, si ou marye, e men mari w poko antre Etazini, men li toujou, e ou toujou ranpli tax kòm yon moun ki single, a head of household, èske sa kapab yon pwoblèm nan dosye imigrasyon an? Li, bon, m pa ekspè nan tax, m pa ka ba w tout detay yo, men sepandan, si w marye, mari w pa isit, okontrè, m sanse li ka plis nan avantaj ou, paske ou gen yon lòt depandan. Sepandan, lè moun nan pa gen social security a tou, m pa konnen sa kapab afekte w, li kapab yon depandan ke ou pa kab jwenn kredi pou li. Men sepandan, si w marye, ou toujou marye, nenpòt kote sou latè ou ye, ou marye. Se konsekans sa ka gen, se yon lòt bagay, men ou marye, ou pa ka di ou marye Ayiti, ou pa marye isit, oubyen ou marye isit, ou pa marye Ayiti. So, jis marye ou marye. Ou marye, ou marye. Okontrè, lòt opsyon moun nan genyen tou, ou ka married filing separate. Ou ka toujou di ou marye, men w ap fè taks ou separeman de mari w. Sa, li legal, gen opsyon sa tou. Ou pa oblije ou marye ou fè l ansanm. Men, ou pa ka misrepresented yourself, ou pa ka di ke ou menm ou pa marye pandan se tan w marye. Wow, wow. Si w bezwen plis enfòmasyon tou, kontakte yon moun ki espesyalis nan zafè taks, ki kapab ba w plis detay sou sa, pou w kapab konnen ou menm kisa pou w fè. Mèt Surin, nou wè ke lajistis amerikèn bay gouvènman an yon lòt gwo pyon wi la, nan desizyon ke yo pran ke moun ki konn ap mande asistans finansye legal pou kapab rantre Ozetazini. Kounye a la a, gouvènman gen zouti nan men l pou l di, si w ap mande asistans, sa yo rele food stamp ou dimwens lòt èd yo, yo kapab pa ba w rezidans. Ban nou detay sou sa. Bon wi, gouvènman an te mande fè sa pandan depi mwa oktòb dènye. Sepandan te gon injunction tribinal federal te poze pou l di non yo poko ka ranfòse sa. E gouvènman an batay li al devan Supreme Court la, Supreme Court la gentan di rapidman gouvènman ka fè sa an atandan lawsuit la pwogrese, men gouvènman ka kòmanse pwosedi sa. So konsekans li genyen, gouvènman di klèman, si w pa ka okipe tèt ou, ou pa ka voye chèche yon moun vin depann de ou menm pou okipe moun. Sa vle di si w bezwen asistans gouvènman an, ou nan food stamp, ou nan, e gouvènman, anplis de sa, yo expand, sa vle di yo elaji kad la, tankou pa egzanp moun ki resevwa Medicaid, moun ki jwenn housing, tankou moun ki nan Section 8 ki jwenn housing assistance, moun ki menm Obamacare sanble, menm Pell Grant, gouvènman pral kòmanse rantre nan tout domèn sa yo pou yo kase fe imigran. Se yon pwosedi y ap fè. Tout bagay sa yo, ou wè se bagay kont moun ki pa gen gran resous, sa vle di moun ki pa afè yo pa bon, moun ti peyi. So se jan de moun sa yo yo vle chèche yon fason pou dekouraje rantre nan peyi a. Ou konnen administrasyon pa ka di bon, m pa vle moun nan Karayib, m pa vle moun nwa, m pa vle sa, sanse li ilegal. Men li fè kontou de règ sa yo pou l eseye elimine jan de moun sa. Se menm nan menm sistèm sa ou fèk wè Nijerya yo mete l nan lis peyi yo entèdi pou jwenn viza pou rantre Ozetazini. So, anpil pwoblèm. Èske sa vle di gon minimòm de kòb pou montre gouvènman ke w genyen pou kapab antre yon grenn moun ann Ayiti, yon fanmi, eksetera? Èske sa dwe afiche nan income tax ou? Ou, pa egzanp, gen moun ki travay, yo pa mete valè kòb yo fè nan income tax, kounye a yo bezwen ranpli yon papye pou yon moun ann Ayiti. Bon, wi, gen yon guideline gon pou yo detèmine minimòm salè yon moun kapab fè pou l kapab voye chèche yon moun. An jeneralman, li yon pwoblèm si moun gen income ki pa rapòte, paske yo pral baze sou dokiman sa a pou yo detèmine sa. E anplis, pafwa, gen de lè income lan konn, kijan la, short, sa vle di yo pa sifizan, men sepandan, ou ka montre asset, tankou lòt byen ke w genyen, yeah, lajan w gen nan account ou, epi sitou si yon moun gen kay, ou kapab ba equity a, yo ka konsidere l kòm additional asset or income. So gen lòt fason yon moun kapab siplemante salè li pou li menm pou l ranpli kondisyon guideline yo mande a. Men lesansyèl se yon bagay ki trè fluid, gouvènman trè strik sou sa, e sitou yo menm yo gon lòt bagay yo pral mande fò w gentan pou montre ou ka peye asirans, ou ka pral gen asirans, se tout yon miryad de pwosedi pou yo rann lavi imigran oubyen imigrasyon difisil nan peyi bò isit. Donk dosye imigrasyon vin pi konplike, pi konplike, se sa k fè genyen e, kòman moun sa rele ankò, Louis Dieu, ki di, èske ou panse ke li enpòtan si l ranpli aplikasyon pou madanm li, li se yon rezidan, ke l bezwen avoka pou kapab ede dosye a konnen e de A a Z nan dosye a, sa kapab ede dosye a avanse pi fasil, paske kounye a vin gen konplikasyon nan dosye yo. Bon, m toujou, m konnen l toujou nesesè pou moun gen avoka, men gen moun ki chwazi yo pran risk yo, yo pa fè l kòm avèk avoka. Sa pa vle di pafwa yo pa fè siksè, men lè yon pwoblèm vini tou, yo antrave, yo kondane. M te gen yon kliyan, lè n fè dosye l, n ale nan entèvyou, yo fè rezidans li, tout bagay pase byen, yo apwouve l, li di, o, men sanble m pa t bezwen avoka, apa tout bagay fèt byen fasil. Men san l pa t reyalize, se lefèt ke l te gen avoka ki fè tout bagay yo fèt fasil. Sinon, li te gen dwa gen lòt gwo pwoblèm ki t ap afekte l. So, e se jis yon sitiyasyon l trè enpòtan. Mwen menm pèsonèlman, m t ap konseye tout moun, omwen, si w pa ka pran yon avoka, konsilte yon avoka pou analize ka w la, pou ka antisipe jan de pwoblèm ki kapab rive oubyen w ka fè fas nan devan imigrasyon. Paske si w al fè fas a pwoblèm sa a devan imigrasyon, gen de lè l twò ta pou w soti nan sitiyasyon sa yo, pou w fè chanjman ki nesesè yo. Wow. Donk, tankou jan nou di moun yo, gen anpil chanjman k ap fèt nan dosye imigrasyon, donk li enpòtan ke ou menm ou konnen. Gen plizyè moun k ap mande m kesyon sou zafè TPS la toujou. E nou konnen ke nan lajistis, delè a toujou la. Se sa ke li ye kounye a. Èske gen lòt chanjman nan dosye sa a? Non, sèl sa moun nan konnen, gen yon ekstansyon otomatik sou TPS la. Moun ki gen TPS, li valab jiska janvye 2021. So, moun sa, li gen yon tan devan l pou l fè nenpòt lòt tranzaksyon, lòt sitiyasyon, paske si gouvènman Trump lan reyeli, sonje janvye 21, janvye 2021, se dat egzakteman prezidan sipoze prete sèman oubyen reyinogire, oubyen inogirasyon. So, si li pase ankò, l ap difisil anpil, anpil, anpil pou moun TPS. Se sa k fè nou toujou di, si gon lòt posiblite ou kapab konvèti stati w de TPS tanporè la avèk yon stati pèmanan, eksplore sa e fè sa pli to ke posib. Waw, waw. N ap raple w w ap swiv yon emisyon live jodi a, nou sou. Televizyon e an menm tan tou nou sou Facebook Live, kote ke nou ba w posiblite pou kapab poze kesyon pa w, envite nou. Se Mèt Ronald Surin ki soti nan kabinè avoka Mèt Vladimir Champagne avèk Mèt Surin ki toujou la, toujou disponib pou nou pou ban nou dè enfòmasyon, sitou anpil chanjman k ap fèt nan zafè imigrasyon, anpil chanjman k ap fèt nan zafè lwa Ozetazini. Mezanmi, aprann, aprann, tande, pataje avèk lòt moun paske dèfwa nou tonbe nan cho se paske nou pa konnen. Lòt kominote yo gen moun k ap fè menm emisyon sa yo pou yo, k ap pataje, k ap ede pou yo, y ap ankouraje moun yo. Nou menm ankouraje nou tou pou nou kapab kontinye fè emisyon sa yo paske nou bezwen gen dè enfòmasyon konsa paske si nou pa gen enfòmasyon konsa, nenpòt bagay ki rive nou konnen nou vin depanse plis kòb, nou vin peye plis kòb nan sa k ap fèt. E kèk lòt kesyon ke m ka pran trè rapidman, genyen, oh bon, sa se pa yon kesyon, se yon kòmantè. E Dupervil ki di m ap salye w James Pierre, m ap salye mèt Surin tou. Bon travay, mwen se yon kliyan mèt Surin jiskaprezan mwen satisfè de sèvis li ban m. Sa ki bon lakay li se pa zafè kòb men se sèvis la. Bravo. Oh mezanmi survey enben fòk nou tou fè yon survey online la. Mèsi anpil Dupervil Arthur pou remak sa a. E bon sa se kòmantè an nou ale plis nan kesyon yo. E nou bezwen plis enfòmasyon emisyon konsa. Pa gen oh Jean Claude Junior Vaval mèsi le fèt ke w pataje live la se yon gwo potorik gason tou k ap travay. E Mèt Surin kisa w e kijan w konprann public charge prezidan an vini avèk li a? Bon, jan n t ap pale la, nou konprann public charge la se yon fason pou yo montre moun pòv pa gen plas yo nan peyi bò isit, paske public charge la yo demontre, menm kounye a isit si w moun al nan entèvyou pou rezidans, non sèlman yo detèmine income ou, yo detèmine èske w travay, e yo mande w kesyon dans le futur, èske w gen entansyon toujou al travay, oubyen èske ou gen entansyon vin depann de gouvènman an pou asistans. Sa vle di public charge la, sèl pwoblèm ki gen ladan l, pa gen yon standard strik, gen anpil diskresyon ladan l. Sa vle di, ofisye a gen dwa gade w, li di, bon, m wè w pa yon nèg ki gen edikasyon, ou pa gen okenn metye, a, m wè kò w pa bon, sanble w p ap ka travay pou lontan, bon, monchè, m detèmine se yon public charge ou ye. Li gen dwa yon bagay osi senp ke sa. Donk li vin pi difisil kounye a pou yon moun kapab antre nan peyi a, si m byen konprann. Egzakteman. Non sèlman moun ki antre, men moun ki deja isit la pou ajiste estati yo. Paske yo pran laj an konsiderasyon, edikasyon, background ou, metye w, ki anviwònman w, ki fanmi w, kiyès ou gen, ki jan de sipò ou jwenn. Tout bagay sa yo pral mete yo nan ansanm pou yo detèmine èske moun sa a gen yon posiblite dans le futur se yon moun ki pral depann de gouvènman. Public charge la se yon moun ki vle di se piblik la ki pral okipe w, se taxpayer ki pral pran swen w paske ou pa gen mwayen sifizan pou ou menm pou w kenbe tèt ou, pou w soutni tèt ou nan peyi bò isit. Pa egzanp, yon moun ki pral nan wè nan 60, 70 an yo k ap rantre nan peyi a, yo bezwen detèmine moun k ap ba w sipò a se yon moun ki solid, sinon tou avan lontan se yon public charge paske w a laj ou avanse avèk edikasyon ou pa gen chans pou pwodui anpil income pou tèt pa w. Donk, n ap raple w ke w ap swiv yon emisyon live avèk Mèt Ronald Surin ki soti nan kabinè avoka Mèt Ronald avèk Mèt Vladimir Champagne. Mèt Ronald, nan ka yon moun ki marye, li gen 2 zan depi l marye, Èske moun sa a, kounye a l kapab, lè l ap ranpli taks, li kapab deside ranpli taks pou kont pa l? Oudimwens, èske l dwe ret tann, paske l fenk gen yon rezidans? Èske sa kapab genyen yon enpak sou dosye imigrasyon l? Bon, m pa vle yon moun ranpli taks se an vèti de imigrasyon, paske gen yon obligasyon legal, paske menm sitwayen ameriken ka al nan prizon si l komèt fwod tou. So, se jis yon obligasyon legal li ye, ou sipoze ranpli taks kòm lalwa prevwa l. Si pou yon rezon ou pa an amoni a mari w, men ou toujou marye, e gen posiblite, gen kliyan ki de fason lejitim ranpli taks yo separe. Pa egzanp, li marye a yon mesye ki te gen 2 timoun avan, li nan child support, li pa peye, chak kou y ap sezi taks li. So moun sa, se yon bon rezon pou l fè taks li separe, paske li menm lajan pa l la y ap sezi l tou. Men si w fè l separe, moun ki pa annafè avèk IRS la, yo p ap kenbe lajan l. So, imigrasyon konprann sa, li fè sans. Men jis nou pa vle moun fè evazyon de taks nan sans ke ou menm w ap eseye fè maksimòm de kòb, epi si w marye, epi pou w di ou pa marye, pou moun imigrasyon sa e premye, sa yo rele red flag, pou yo konnen si lajan n pa ansanm, nou pa gen account ansanm, yo wè tranzaksyon bagay. ekonomik oubyen finansyè pa fèt ansanm, se premye bagay yo detèmine ke pou yo avwe ke se pa yon maryaj de bòn fwa. Ann pale avèk moun ki gen TPS yo. Ann di ke yon moun gen TPS, men pou yon rezon ou pou yon lòt, li pa t gentan ranpli taks ane pase. Èske sa kapab gen konsekans sou dosye moun sa a? Bon, an moun TPS, bon, pa vrèman, paske li, se pa yon detèminasyon yo fè, yo pa mande income sou, pou TPS la. E dayè, se yon bon, kounye a TPS la otomatik, pa gen okenn aplikasyon. Sepandan, petèt dans le futur, sa ka afekte yon moun. E si yon moun gen income, ou gen obligasyon legal, obligasyon legal pou ranpli income tax, se pa yon chwa li ye. So, fè, w ap fè lajan oubyen w ap retounen lajan bay gouvènman, se yon obligasyon pou w fè l. Okontrè, sa moun pa konnen, si ou sitwayen ameriken, pa egzanp, w ap travay Ayiti, ou prèske sanse rete Ayiti, ou gen obligasyon legal pou rapòte income sa pou ranpli income tax. Ha! Pale de sa, paske sa enpòtan, paske gen de moun ki dwa gen yon rezidans, epi l al viv ann Ayiti, li fè plis tan ann Ayiti ke l fè isit Ozetazini. Donk, moun sa a, li gen obligasyon kanmenm pou l ranpli taks li chak ane. Yeah, ou sitwayen ameriken. I mean, sitwayen ameriken, padon, yeah. Wi, w ap viv andeyò peyi a, tan pa egzanp Ayiti, ou di, bon, se pa gouvènman isit ki peye w, se pa pou konpayi isit ou peye, se Ayiti w ap peye, w ap touche, oubyen kèlkonk jan w detèmine l la, kèlkeswa income ou gen etan sitwayen ameriken, ou sipoze rapòte l pou nan income tax, ou sipoze ranpli income tax menm lè w ap viv andeyò peyi a. Se youn nan rezon ameriken konn renonse a nasyonalite yo. Lè y al viv andeyò peyi a, yo gen anpil lajan, yo gen anpil income, yo pa vle peye income tax Ozetazini, yo remèt nasyonalite a. Yo remèt nasyonalite a. Wi, paske ou gen obligasyon legal, kèlkeswa kote w ye dans le monde, pou ranpli income tax. Mèt Surin, an nou pale de konsekans sa genyen si w gen viza, ou di mwens si w gen rezidans Ozetazini, epi w fè plis tan deyò peyi a, èske sa kapab genyen yon enpak sou ou? Nou wè gen dèfwa nan ayewopò a tou yo konn kenbe moun yo, yo poze yo plis kesyon ke alòdinè, paske yo fè plis tan, yo fè plis tan ke previ e andeyò de Etazini. Sonje objektif rezidans lan se ou mande pou w viv isit. Lefèt ke si w pase plis tan deyò ke isit, yo di w pa bezwen rezidans lan, ou pa yon rezidan ankò. La, legalman, ou pa sipoze fè plis ke 180 jou deyò nan peyi a. Ou fè 180 jou deyò, imigrasyon kòmanse kesyone rezidans ou. Ou fè 1 an deyò, ou sanse prèske abandone stati w la. 2 zan deyò, ou pa gen rezidans ankò. Ou, lè w ap rantre, yo ka ba w yon pèmi, tankou se yon sòt de, se kòmsi yon moun ki rantre a viza. Paske ou jis abandone rezidans ou an. Li trè enpòtan pou moun pa fè plis ke 6 mwa deyò, paske si w fè plis ke 180 jou deyò, ou menm ou gen prezonpsyon ke ou menm ou deklare, ou pral wè imigrasyon pral poze w kesyon, ki kote w ap viv, pou yo wè èske kote madanm a pitit ou ye, kote travay ou ye, pou yo detèmine èske ou moun, ou se yon moun ki abandone rezidans ou, ou pa gen nesesite pou Etazini ankò ou non. Genyen e Simon ki ta renmen konnen, konbyen tan yon moun ka fè ak yon viza touris Ozetazini? Si w gen yon viza touris pou vini, èske gen yon nonb de tan pou fè avan ke w retounen lakay ou? Well, souvan imigrasyon ba w peryòd de tan ou kapab rete a. Men m kwè gen yon prezonpsyon kounye a la, yo pa ba w kat I-94 a, ou gen 180 jou ki yon peryòd de 6 mwa. Sa vle di ou pa ka fè plis ke 6 mwa deyò a, nan peyi a, sinon ou an vyolasyon legal, se sa yo rele overstay, e gen konsekans legal, swa yo pa renouvle viza w, oubyen pwochèn fwa w ap eseye rantre nan peyi a, yo bloke w nan ayewopò a, paske ou vyole lwa imigrasyon, kondisyon ou te genyen pou vizit ou isit Ozetazini. Mèt Surin, nou wè ke dènyèman la, nan jou ki pase yo la, gouvènman pran lòt desizyon ankò, ki di ke fanm ki ansent, e depi yo wè vant lan twò gwo, yo gen dwa pa ba w viza pou w vini Ozetazini, sitou si yo remake ke se timoun ou bezwen vin fè sou tèritwa ameriken an. Wi, gen yon bagay gouvènman rele anchor babies. Sa vle di moun ki bezwen vin akouche timoun isit, paske yo tout, daprè lwa peyi a, depi w moun fèt nan peyi a, ou se ameriken. So, moun sa yo menm bezwen garanti yon ti ameriken, yo vini nan peyi a. So, gouvènman pou l dekouraje sa pou moun pa vin fè pitit nan peyi a pou yo tou gen ameriken yo, li di depi yo sispèk yon moun ansent, swa lè w pral mande viza a oubyen w ap eseye rantre nan peyi a, yo pral kesyone w pou yo wè èske yo dwe kite w rantre nan peyi a. So, pwoblèm ki genyen nan sa, e m kwè konsil yo gentan ap kesyone sa, kijan yo pral kesyone yon moun, èske l ansent, paske gen moun ou konn panse l ansent epi li pa ansent, se overweight li ye, Egzakteman, e se yon bagay ki trè enkonfòtab pou w panse yon moun ansent epi pou moun nan di, oh non m pa ansent non. Li anba, li anba, se yon anbarasman. Sa vle di, men si vant ou deja byen gwo epi kounye a ou vin mande viza la, bon, ou konnen ou pa ladan l menm. Donk anpil restriksyon kounye a pou yon moun jwenn viza ou dimwens pou yon moun rete isi pou l kapab gen rezidans tou e menm pou kapab vin sitwayen ameriken. E lòt kesyon e plizyè lòt moun ap poze la se nan ka yon moun ki genyen yon dosye kriminèl sou li, pa egzanp yon misdemeanor ou dimwens yon lòt krim, èske moun sa a, si l se yon rezidan, li kapab vin yon sitwayen ameriken? Bon, se pa tout krim, gon bagay yo rele crimmigration, ki yon konbinezon de lwa kriminèl avèk imigrasyon, se yon bagay ki, kòmsi m ta di la, se yon puzzle li ye, se pa yon bagay ki nwa su blan, ou kapab bay yon repons absoli. Men, an jeneral, gen yon seri de krim tankou felony, sa yo rele aggravated batteries, oubyen tankou drug crime, trafficking, e tankou bagay kote, bon, vyolans, bagay sa yo, yo peze lou nan balans imigrasyon an. Gen de fason yon moun ki gen bagay sa yo ka afekte. Lè w vwayaje sòti deyò peyi a, yo tcheke w. Sa yon moun pa konnen, ou gen rezidans, men a chak kou w kite peyi a, w ap rantre, ou sijè a sa yo rele admissibility. Èske yo dwe admèt ou? Si ou gen yon dosye kriminèl, ou ka tou arete w, y al nan konm avè w, san yo pa kite w rantre. Dezyèm opsyon an, se lè w ap fè w sitwayen ameriken. Gen anpil moun k al nan sikonstans sa yo k al fè yo sitwayen ameriken, swa yo tou arete yo oubyen yo voye al pran yo lakay yo lè yo fin detèmine ke moun sa yo gen dosye kriminèl. So, pou restriksyon pou vwayaj avèk natiralizasyon, l mande fò ta pran kontak avèk yon avoka avan w fè sa si ou gen yon record of arrest, sa vle di si w se yon moun ki konn gen ti pwoblèm avèk leta bò isit la, li trè enpòtan pou w pran enfòmasyon paske gen moun ki konnen si yon bagay aprè yon nonb de tan yo bliye l, li pa nan sistèm lan, paske m ap wè moun k ap afekte, m wè yè m al nan CROM pou yon kliyan m ki gen yon chaj an 1987. E nan mwa, m wè mwa pase, mwa dènye a, nan fen mwa janvye a, imigrasyon debake lakay li a 3 zè di maten, frape pòt, yo di misye met rad sou ou, nou pral avè w, y al nan CROM avè l. Yon krim, poutèt yon enfraksyon an 1987. Donk depi 87 yo kite dosye a la, epi an 2020 an la, yo deside mache pran misye. E sitou sa rive anpil moun, si w te gen yon arestasyon, ou fè yon de twa vwayaj Ayiti, ou di wè, yo pa di m anyen, sa w panse. Yo bliye w. Yo bliye w. Se bagay sa yo pran tan pou yo rantre nan sistèm imigrasyon, li gen dwa 5, 10 an pli ta, epi se lè sa enfòmasyon sa yo monte nan sistèm lan, epi se lè sa yo dèyè w. Donk ou panse ke menm jan de tanzantan yon moun kapab pou tcheke lisans ou, gade si lisans ou pa suspended oubyen revoke, li bon tou ke w kapab gen yon moun, ou dimwens pran yon avoka ki pou tcheke pou ou, pou gade si w pa gen okenn dosye imigrasyon, ou dimwens okenn chaj ki sou do tèt ou. Bon, chaj yo e pa yon bagay ki etranje a moun yo konnen. Moun si yo te arete w, ou konnen yo te arete w. Si w te fè yon zak, ou konnen yo, ou Non, men ou gen dwa panse yo bliye w epi yo pa bliye w. Bon, non, bon, pou bliye a, ou mèt bliye sa. Bon, Bondye padone, tankou lè w konvèti, ou se yon nouvèl kreyati, les choses anciennes sont passées, men pou leta bò isit la la, non, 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 non. Wow. Donk dosye w, menm lè te gen nenpòt tan ou te fè yon krim nan, li toujou la. Donk li bon ke w pran yon sèvis legal pou kapab rasire w ke dosye sa li chita yon kote, ke w jwenn yon desizyon final de la jistis ou dimwens de imigrasyon. Byen si, tankou pa egzanp, m gen kliyan ki te vin isit sou dekolaj. Yo vin evantyèlman rezide. Men chak kou yo vwayaje, yo kanpe yo nan ayewopò a. Poutèt arestasyon sa imigrasyon te fè a. So moun sa, sèl lè y ap sispann kanpe l, se lè l fè l sitwayen ameriken. Mèt Surin, ou menm avèk Mèt Champagne, nou gen plis ke 20 tan nan zafè imigrasyon, monte desann, yo rele nou maton nan afè imigrasyon. Dayè sa k fè m toujou kontan envite nou nan emisyon sa pou nou pale zafè imigrasyon, paske nou konnen sa n ap fè a. Ki pi gwo pwoblèm ke nou rankontre nan zafè imigrasyon avèk kominote ayisyèn nan? Ki pi gwo pwoblèm? Paske dèfwa yo konn di anbara se langaj la, yo pa, moun nan pa pale kreyòl, dèfwa l di yon bagay ki pa sa. Nou menm nou pale lang yo. Ki pi gwo bagay ke nou rankontre kòm pwoblèm pou n kapab omwen ede kominote sa konprann ke sa se yon pwoblèm li ye, an nou rezoud li? Bon, gen anpil, gen plizyè pwoblèm. Men youn nan pi gwo pwoblèm, m panse moun yo pa, genlè yo pa konprann diferans ant yon avoka, se moun ki bay lòt sèvis imigrasyon. Oubyen yo di w, moun sa a, o non, se anndan imigrasyon an li ye, se nan imigrasyon l ap travay, li panse moun sa a se yon ekspè, li konn tout lwa imigrasyon, li kapab garanti l ke tout travay yo ap fèt legal. Sa e premye miskonsepsyon. Dezyèm, se yon kesyon, nou gen yon santiman ke nou pa pran responsabilite. Ou di, o, se misye ki te mete sa nan dosye m, m pa konnen non. E depi w siyen yon dokiman isit, ou responsab tout sa k di ladan l, tout sa k genyen ladan l, ou pa ka blame yon lòt moun. So sa se youn nan pwoblèm fè nou ap konfwonte. E twazyèmman, lè ou prezante yon dosye, ou mete yon bagay nan enfòmasyon nan dosye, ou voye l nan imigrasyon, ou dwe enbi de sa ki nan dosye a. Ou pa ka fin di tèl bagay epi lè yo poze w kesyon sou li, ou pa ka reponn li paske ou pa t konn sa k te nan dosye a. Ou dwe revize pou konnen an detay sa ki nan dosye a pou ka lè yo poze w kesyon sou li pou w ka reponn. Sa fè lapèn pou lè yon moun gon bagay nan dosye l, kou yo poze l kesyon sou li epi li pa ka reponn li. Se sa k fè ou menm avèk Mèt Champagne, nou toujou rasire non sèlman lè n fin voye dosye a ale, avan menm entèvyou, nou chita fè entèvyou avèk moun yo, nou poze yo kesyon ki anndan dosye a pou kapab rafrechi memwa yo sou dosye yo. A mwen, m gon sistèm de preparasyon, kliyan konn di mèt la apa w ap fè kont avè m, apa e mwen menm, o apa w ap antre, o poukisa w di avè m konsa? M oblije fè l konsa paske tout sa m panse ki m antisipe jan ou pral reponn, jan yo pral poze w kesyon nan imigrasyon oubyen nan tribinal la, mwen dwe gen poze w kesyon sa yo e pou ban m, pou repons yo byen tonbe an plas yo. E m pa vle yon moun pasif, paske gen moun ki panse si w etidye yon dosye pa egzanp azil politik, ou prepare pou fè jijman, non. Gon bann kesyon ki pral dekoule de sa w di a. Si w di jodi a lendi, yo pral di w a ki lè, ou m pa t di lè a nan dosye a non. Yo di yo fò yo ka mande w a ki lè, ki kote w te ye, sa w t ap fè. Gen anpil kesyon ki ka dekoule de sa. So nou bezwen moun yo okouran de sa. Preparasyon se kle. Yon dosye nan imigrasyon san preparasyon, ou gen tandans ke w al antrave tèt ou si w pa prepare. So, youn nan pwoblèm fondamantal se mank de preparasyon. Mank de preparasyon. Yon lòt pwoblèm ankò ke petèt ou gen dwa pa vle pale de li, mwen menm kòm jounalis fò m pale de li, se pwoblèm konfyans la. Ayisyen an, Ayisyen parèy li, l al yon lòt kominote, blan an di l nenpòt bagay oubyen panyòl la di l nenpòt bagay, wi, mèsi bokou. Menm si panyòl la ap ba l règ manti. Wi, mèsi bokou. Men lè l vin kote yon Ayisyen ki pwofesyonèl la, k ap di l sa pou l fè, sa pou k ede l la, non sèlman l pa vle peye, an menm tan tou, li plis soti pou l goumen avèk Ayisyen parèy li a ke l tande Ayisyen parèy li a k ap ba l dèzenfòmasyon, k ap di l men kisa pou l fè pou l soti tèt li. Non, m wè sa tout tan. Kliyan konn di m, bon, mèt Sirens, kòm lalwa di tèl bagay, tèl bagay, m di, o, apa e ou menm k ap vin di m sa lalwa di, ki gen pa vre, oubyen l di m, bon, yo di l. Gen de lè m fin di l sa lalwa di wi, li di m, kòmsi m ta di w, m pa kwè enfòmasyon w lan paske gon zanmi m ki te di m, men kijan bagay yo fèt. M di, oke. Ou vle tande zanmi w lan oubyen ou vle koute m? Paske sa yon moun pa konprann, ou te gen dwa gon pwosedi ki te aplikab pou ou nan ka pa w la 5, 10 an pli ta, pwosedi yo pa fèt ankò. W ap gade pa egzanp moun k ap rezide, moun tps. Ane avan 2012 jiska 2018, moun ou vwayaje, ou rantre Ayiti, yo parole ou, ou aplike pou rezidans san pwoblèm. Kounye a gouvènman Trump lan di li pa aksepte parole sa a, sa vle di ou menm ki vwayaje, se tan pèdi, li pa chanje anyen nan sitiyasyon lan, yo rejte aplikasyon rezidans sa. Kounye a si yon moun di non, sa pa ka fèt paske ane pase m te fè pa m lan konsa tou, m pa t gen pwoblèm. Yon bagay ka chanje d'un moment à l'autre epi ou paw la vin fè l diferan. Ou pa konnen. Gen anpil moun ki di m pou n pale de vyolans nan kay, ki gen gwo enpak sou dosye imigrasyon. Depi gen vyolans nan kay, ki konsekans sa kapab gen? Sa ameriken an rele domestic violence, swa sou gason an oubyen swa sou fanm nan. Pale nou de enpak ke sa genyen. Non, premyèman, vyolans domestik se yon bagay li ilegal, se yon ak kriminèl li ye, moun ka pran prizon pou li. E dezyèmman, sa vin tonbe nan dosye w pou rezidans, li vin montre w ou se yon moun ki ki gen dosye rèkòd kriminèl, sa vle di sa ka afekte w nan nenpòt aplikasyon, swa azil oubyen rezidans oubyen kèlkonk. E menm si w gen rezidans, li pral afekte w kòm yon moun ki pa gen bon karaktè moral. Paske pou w natiralize, fò w pwouve ke ou se yon moun ki gen bon karaktè moral. So, vyolans se yon bagay nou bezwen sispann nan kominote nou an, paske tandans lè moun leve Ayiti, ou panse, pa egzanp, fanm lan se pwopriyete w, se byen w, ou ka fè l sa w vle a. M te gen yon kliyan, misye di m, bon l ka fè sa l vle a madanm li isit paske l pa t marye anba lwa Etazini. Oh. Oubyen moun nèg la konn di w, m jis fè yon ti tape l wi. Se m pase m pase la, ou konprann. Se disipline m ap disipline l, sa pa gen pwoblèm, menm si m kase tèt li 3 kote. Se pou dezòd li fè m ap korije l. So gen inyorans sa a, yon moun bezwen konnen, lè w nan yon sistèm ki diferan, dayè menm, m pa di menm sistèm diferan, Ayiti ou pa sipoze, nan mond n ap viv la, nan 2020, pa sipoze granmoun granmoun. Si pou yon rezon, relasyon an pa ka mache, nou kite sa, men pa oblije ke fòk gen yon moun k ap trete yon lòt tankou yon esklav oubyen tankou yon timoun piti, m pa menm di timoun piti paske ou pa ka, gon seri de bagay ou pa ka fè timoun. Vwala. Mèt Surin, nou prèske fini, men gen 5 lòt kesyon m ta renmen poze w, paske moun yo se pa 2 kesyon ke y ap poze la a. An nou pale nan ka yon moun ki genyen DUI, sa vle di moun ki bwè epi ki te genyen, ki gen viza ki aplike pou rezidans, e li bwè, èske sa kapab afekte dosye imigrasyon l? Repons lan an kout, wi, li kapab afekte w. Gen fason n kapab jwenn yon waiver, yon sòt de padon nan kèlke sikonstans, men wi li ap afekte dosye yon moun. An nou pale de jan de sèvis ke w ofri nan biwo w, ou menm avèk Mèt Champagne, nou pa janm sispann pale de sa, m ta renmen raple moun yo ki jan de sèvis ke yo bay, ke ou menm nou bay lè nou ale nan ofis ou a. Bon, an premye bagay, James, anpil moun pa konprann ke nou pa fè imigrasyon sèlman. Paske jenerasyon, imigrasyon se nan kè nou li ye, paske nou panse tout tan pye yon moun pa solid nan peyi a, e sitou moun dorijin ayisyèn, li trè enpòtan pou nou, nou ba l priyorite. E, men sepandan, nou fè lòt sèvis ki gen rapò avèk lwa de la fami, tankou si yon moun bezwen divòs, child support, alimoni, jan de bagay sa yo ki nan tribinal la fami, gen mesye yo akize de vyolans domestik, nou defann moun sa yo tou. E gen ka real estate, tankou si yon moun ap achte kay, vann kay, bagay ki gen rapò avèk tit de pwopriyete, tranzaksyon imobilyè, nou ede moun sa yo tou. E sitou ka aksidan, aksidan vwati, moun ka gen aksidan motosiklèt, bisiklèt, avyon, bato, tonbe nan store, glise nan magazen, se nou bay sèvis moun sa yo pou yo jwenn konpansasyon yo merite, mwayennan ke ou menm ou viktim de neglijans yon lòt moun. Sa si w al foure tèt ou nan yon bagay tèt ou kase, bon ou pa ka vin di bon pou nou fè w jwenn konpansasyon, paske sa se ou menm ki nwi kò w. Men si se yon aksidan, yon neglijans yon lòt moun, yon antite kèlkonk, n ap chèche enstans ki gen mwayen posib la, ki responsab pou dedomaje w. Yeah. M te pase nan ofis ou a, m te wè w t ap travay sou yon dosye afè aksidan. Kliyan kontan, e yon moun ki fè yon aksidan epi se pa t li menm ki te an tò epi reprezante eksetera. Donk ou reprezante moun nan plizyè dosye sa yo tou. Donk si yon moun ou frape nan lari a, yon machin, ou nan machin, yon lòt machin frape dèyè tèt ou, dèyè bonpè machin ou, donk ou kouvri jan de dosye sa yo tou. Oh, absoliman, nou bay tout jan de sèvis sa yo. So, depi moun gen pwoblèm, nenpòt pwoblèm legal ou gen, vin kote nou. E si nou pa, si se pa yon sèvis nou fè, n ap refere w a ekspè nan domèn nan ki kapab ede w dirèkteman pou w pa tonbe nan. Paske nou wè kliyan ki konn vin kote nou e aprè 2, 3 zan yo reyalize moun ki te, k ap travay sou dosye yo a pa avoka. Epi chak jou m ap tande istwa, moun nan rive nan tribinal la a yon moun, moun nan te di l se avoka, men moun nan pa ka antre, li di moun nan, bon, di jij la li pa vin avoka l jodi. Gen yon bann bagay, yon moun dwe enbi de sa, si yon moun di w li avoka w li pa ka antre nan tribinal la, fò w kòmanse poze tèt ou kesyon. Wow. Si moun nan avoka, fòk li kapab rantre, fòk li kapab anrejistre. E gen fason tou w kapab konnen si yon moun avoka. Ou konprann, gen asosyasyon bar yo ke w kapab ale pou verifye si moun nan di w l se yon avoka, èske l se yon avoka efektivman. Ou pale de dosye child support la, dènye fwa nou te genyen mèt Vladimir Champagne avèk nou te ban nou detay sou zafè child support, paske nou konnen nan kominote ayisyèn nan, anpil nèg fè timoun, fè timoun, fè timoun, pa okipe timoun, epi lè yo pran nan child support, yo pa t konnen kisa child support la ye, yo pa t konnen ki dega ki gen ladan. Pale m de eksperyans ou avèk dosye sa. Ah, bon, sa m bezwen frè, bon, sitou frè yo, men sè ladan l tou wi, piga yo konprann medam yo pa, nou pa fè yo peye, yo pa gen obligasyon pou peye child support tou. Men sa mesye yo byen konnen, child support la, se pa yon bagay kriminèl li ye. Aha, ok. E jis Leta di si w pa pran responsablite okipe pitit ou, y ap fòse w finansyèman pou w okipe timoun nan. Si ou menm ou se yon nèg ou pitit ou, ou okipe l, ou ba l swen, sa vle di piga w di w al achte daypè bagay sa yo, ou pote lèt nan kay la non. Gen chèk, lajan w ka dokimante ou bay manman pitit la. Si ou bay yon sòm ki adekwat, yo mèt rele w nan child support, se tan pèdi, paske leta wè ou pran responsablite w. Men si ou menm ou di, bon, m ba dam lan, m pa dwe l anyen ankò, bon, kounye a la, yo pral fè w konn jòj. Paske se responsablite w li ye. So, nou pa bezwen pè child support la, paske medam yo konn di yo pa vle child support, paske misye di, si w mete m nan child support, ah, mwen m avè w se dezòm pèdi, m pral manje w, tout bagay sa yo. Nou pa oblije pè child support la, men sèlman, se pa yon bagay kriminèl, se pa yon move dosye ki vini sou do w. Sèlman, Leta di, ou pa pran responsablite w, n ap fè w pran, n ap fè w pran responsablite w. Pèsepsyon an se ke ou pran child support lè w se yon sitwayen ameriken. Èske si yon moun gen viza, oudimwens li gen rezidans, li gen timoun isit, li pa okipe l, èske Leta kapab ba l child support tou? Si moun nan isit, depi timoun nan isit, si timoun nan Ayiti, bon, yo pa gen jiridiksyon sou sa. Men si timoun nan isit, paran isit, yo kapab fè l sipòte l. E youn nan bagay m petèt, m kwè Mèt Champagne gen dwa te pale de sa, si w pa sipòte pitit ou, anpil lisans ou ka sispann. Lisans avoka w, lisans doktè w, lisans kondwi, lisans CDL ou, lisans travay ou, lisans medsen w, tout lisans sa yo ka rantre anba kòd. So nan sans sa, pa gen rezon pou yon moun kite ou twouve w nan yon sitiyasyon parèy. Wow. Mèt Surin, mèsi anpil le fèt ke w te avèk nou. Vrèman, dènye kesyon, se an tèm de konsèy. Ki konsèy ke w kapab bay chak grenn Ayisyen, non sèlman kliyan w yo, moun ki pa kliyan w yo tou, k ap viv nan eta Florid, k ap viv nan lòt eta, k ap swiv nou la nan televizyon, k ap swiv nou la live. Ki konsèy ke w kapab bay yo avèk tout chanjman sa yo k ap fèt nan imigrasyon? Sa m ta konseye frè m yo, pa fè asonpsyon ke pa devine sa lalwa ye, ni pa pran konsèy nan men vwazen, kouzen, tonton, fanmi, zanmi. Menm lè moun sa yo renmen w, sa pa vle di yo ekipe pou yo ba w bòn nouvèl. Fè tèt ou favè nan nenpòt sikonstans lan, omwen konsilte avèk yon avoka pou konnen kisa w ap fè avan w antame dosye sa, konsa w ka evite anpil anbouteyaj, anpil pwoblèm ou kapab tonbe. Li pi fasil pou w rezoud yon pwoblèm o kòmansman ke se lè w nan mitan pwoblèm lan pou w ap eseye ranje l. So, konsèy mwen se jis konsilte yon avoka nan nenpòt sikonstans pou w si ke ou nan bon direksyon avèk dosye w ap antreprann nan. Mèsi anpil Mèt Surin. Se toujou yon plezi mon frè, e n kontan pou n te rejwenn ou nan yon lòt sesyon ankò. Super. Mèsi anpil a ou menm tou ki t ap swiv emisyon spesyal sa a, The Talk with James Pierre. Jodi a, envite nou ankò yon fwa, se te Mèt Ronald Surin ki soti nan kabinè avoka Mèt Vladimir Champagne avèk Mèt Surin ki gen plizyè lane ap bay sèvis nan kominote ayisyèn nan, ke l se Miami, ke l se Florid, ke l se nan tout lòt eta.